Ou ploge nan tèt mwen. Ou ploge nan tèt mwen. Oh, se pa bòb sa? Jan m te bezwen bòb. Mwen fòk mache pi devan wi pou m al a bòb. Kijan chalè w ka boule tout fil anndan kè m, manman te m di w ki kouran ou fè pase nan kò m chak fwa mwen wè w pito m pa bwè pou m pa sou. Bòb, m pale. M bezwen w wi. Se vre? Wi. Men. Sa fè lontan m te gen yon bagay pou m di w men m pa konn kòman w ap konsidere sa. Paske m timid, m pa wè kòman m te ka di w sa. Anpil jèn gason ayisyen, depi w di yo ou gen yon feeling pou yo, yo pran sa mal, yo di w se jwenn ou pa ka jwenn, sa yo di w penbèch, yo ba w tout kalite mo. Men jodi a, m deside pou m di w kòman m renmen w. M pa konn kòman w ap gade sa. Bon, renmen, tout moun ka renmen yon moun. M pa panse sa yon pwoblèm pou yon moun renmen yon moun non. Jezi fè tout moun poule renmen lòt, Bondye fè tout moun. Baby, se pa nan sans ou anplwaye l la m di w sa. M renmen w, m vle viv avè w. Bon, kòm ou di w renmen m, but mwen menm se pa, m pa kwè nan renmen moun fasil konsa. Epi tou, bon, m panse ke n ap panse sou sa epi n ap ka jere plis bagay. Bby, please, ou mèt kwè m renmen w. Bon, renmen an pa fasil konsa. Bby, èske w ap aksepte avè m? Oh, aksepte ou di la wi. Aksepte fasil konsa. Apèn ou wè m bagay sa yo epi ou gentan renmen m epi m kouri reponn ou konsa. Baby, please, m renmen w. M love you. Bon, m pa ka, m pa ka, Bby, reponn mwen non. M pa ka kouri ba w repons konsa non. Yon bagay ki pa osi fasil pou yon fi gen yon lanmou k ap devlope pou yon gason pou l di l sa, l pa fasil non bby. Bon, ou ka toujou gen yon lanmou pou mwen se vre, men sa pa vle di pou m gentan kouri reponn ou di wi ke nou renmen konsa, pase renmen mwen menm, antouka renmen an pa fasil. Pa fasil konsa, pa fasil men. Baby, sa w ap di konsa, lanmou pa gen sa ladan l. M konn, lanmou pa gen sa ladan l men alèkile jèn gason pa fasil. Pwomèt mwen w ap avè m. M pa ka kouri ba w repons konsa cheri. Ben kòm m wè w pa vle pale avè m, m ap fè w yon pwopozisyon, m pa konn si w ap dakò. Sa depan. M ap pral avè w nan otèl. Sa vle di w pa gen anyen k ap sou kont ou. Men pa met nan tèt di lè m al avè w nan otèl la se yon lòt bagay. Oh! Apèn ou wè m bagay sa yo, byen ke nou te konn pale lontan. Len te konn salye lòt paske nou te rete sou menm katye. Men apèn ou wè m bagay sa yo, nou pa ka kouri ale nan otèl bagay sa yo. M pa. Ben fò w ale, fò w ale. M p ap ka ale nan otèl. Please. Ou wè, ban m di w yon bagay trè byen. Mwen, m e pou moun, m pa yon moun ki osi fasil konsa non. K ap wè yon fi, k ap wè vin blage m jodi epi m gentan reponn li menm jodi, ou t ap twouve m twò fasil bebe. Lanmou pa gen sa. Lanmou pa gen sa. Ou t ap twouve m twò fasil menm. Ann fè vi nou a de bebe. Lanmou pa gen sa. Ah, cheri, se. Fòk nou ale nan otèl lan. Please, pwomèt mwen nou prale. Bon, m ka toujou ale nan otèl avè w. Men ale nan otèl la, fò w gen yon bi. Sa vle di m pa ka kouri antre nan otèl avè w konsa. Bagay sa yo, se vre w renmen m. Men mwen m poko di m renmen w. Kounye a la si m rantre nan otèl la avè w, epi kounye a ou vle pou kouche m nan otèl la ankò. Èske l ap bon? Ben sa sa fè. Oh! Menm ke m te kouche w. M pa fasil konsa. M pa wè sa se yon pwoblèm. Kòmsi ou apèn ou wè m, sa vle di pou nou gentan nan otèl epi. Ben m anvi pran chalè kò. Epi ou gentan anvi kouche m. Non, li pa fasil konsa cheri. Bon, ok. Fòk nou ale. N ap pase yon kondisyon. Ok. N ap pase yon kondisyon trè senp. Mwen menm, ou konnen m di w m pa yon nèg ki fasil konsa. Paske gason alèkile pa fasil. N ap prale nan otèl la, n ap pase yon kondisyon. Si w ap peye m, m pa gen pwoblèm. N ap prale nan otèl la. Paske si w anvi kouche m, m pa pral ba w kouche m gratis konsa. Pa gen pwoblèm. Bon. M ap peye w, ann ale bebe. Ou mèt, kòm m rekonèt ou lontan, ou mèt ban m yon 2000 dola. Ah, sa yon ti kal lajan baby. M ap ba w kouche m. Nou prale. Se vre? Thank you so much. Men pa gen pwoblèm. Wouch, ou fè m kontan baby. Se vre? Wi. Men pa gen pwoblèm. Kòm m gen nimewo m, m ap rele w. Ou tande? M ap rele w pou m di w nan ki otèl n ap jwenn. Tout afè w ap free e 2000 dola w ap disponib nan anvlòp la. Enben ok, pa gen pwoblèm. M ap tann ou, kòm nou dizon. M ap rele w baby. Enben pa gen pwoblèm. Bye. Kounye a sa misye te panse la? A kote gen koze papa. Pou yon ti plumen wi ou bezwen favè moun se pou peye l 2000 dola. E pa 2000 dola m ap fin plumen l byen plumen l p ap jwenn 2000 dola sa. Fi an apèn manzè wè m, kounye a li gentan vle pou m ale nan otèl avè l, li gentan renmen pou m ale nan otèl avè l pou lè l kouche. Kounye a, mwen fasil konsa, mwen gason fasil konsa. Antouka, fò li ta peye m 2000 dola m kach. Paske mwen menm, m pa yon nèg k ap plede ba fanm moute sou vant an m vin gaspiye. M pa yon nèg ki fasil konsa. Lè yo vre byen m ba fanm gaspiye m grann maten an. Ha, tche, wi, li ta pran m anpil.